Ou kapab fè 50 000 views a 100 000 views sou TikTok si ke ou vrèman konnen kòman algoritm TikTok la fonksyone. Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè w ap gade videyo a. Kòman algoritm TikTok la fonksyone, zanmi m? Ou sipoze aktif, tankou lè ke m di pou kapab aktif la, fò ke ou toujou poste videyo sou chanèl la. E lè ke ou poste videyo prèske chak jou, TikTok ap ogmante odyans videyo yo e videyo yo pral vrèman viral sou TikTok. Paske ou kapab wè sa byen, sa ka rive ou konn post videyo sou TikTok lè w te fenk kreye kont TikTok la, lè ke ou lage videyo, videyo toujou fè 100 000 views, yo toujou fè 50 000 views byen rapid. Aprè ou sèlman fè 2 semèn ou pa poste videyo, lè w tounen ou pa menm ka fè 200 views sou TikTok, zanmi m. Algoritm TikTok la li mande pou kapab aktif. Se sèl bagay pou kapab pèse sou TikTok byen rapid. Aprè sa, amelyore kontni pa w yo pou kapab poste kontni de kalite pou kapab fè yon pakèt views sou TikTok. Epi tou, bat pou videyo yo ka plis ke 1 minit tout tan w kapab. Paske lè videyo a 1 minit, zanmi m, se la TikTok ap kapab pibliye videyo la pou plis moun kapab wè l. Paske tout tan plis moun wè videyo la, akoz videyo la se yon videyo ki trè long, tout tan ke ou pase plis tan nan videyo a, TikTok ap fè plis lajan ansanm avè l, e ou menm tou, si ou monetize tou, tout tan videyo a plis ke 1 minit, w ap kapab fè plis lajan, zanmi m. Se konsa algoritm TikTok la fonksyone, zanmi m. Mèsi paske w te gade tout videyo a, pa bliye abòne. Lè w abòne, n ap toujou poste anpil videyo pou ou sou chanèl la. Tchaw tchaw, n a wè ankò pou yon lòt videyo. Gang gang.